Zanmi pa m, kòman w ye? Nan videyo sa, nou pral montre w youn nan 6 teknik si w itilize, w ap ka fè 4000 è de vizyonman pandan yon mwa. 4000 è de vizyonman YouTube la. Ebyen zanmi m, kidonk ou menm ki ta renmen fè 4000 è de vizyonman YouTube nan yon mwa, si w gen 1000 abòne deja, swiv videyo sa, epi tou abòne, peze klòch notifikasyon an pou w ka toujou jwenn lòt videyo yo, paske n ap bay 6 teknik pou fè 4000 è de vizyonman nan yon mwa. M ap fè w konnen ke meyè fason pou w fè è vizyonman YouTube la nan yon mwa, se kreye playlist. Nan playlist ou kreye yo, lè w pral pataje yon videyo, antre nan playlist la, pran videyo a pou w pataje l. M pral ba w yon egzanp. Tankou la, si m pataje playlist sa, lè yon moun klike sou li, se tout videyo sa yo l ap tou wè len dèyè lòt. Ou konprann? Men kòman pou w fè sa. Pa egzanp, sa e chèn YouTube ou a. W ap klike sou anrejistre. Si w poko gen playlist, w ap klike sou kreye youn. Ou wè sa m di w la? Epi tou, w ap met yon non. Ou peze sou kreye. Kite l sou piblik. Peze sou kreye. Lè w fin klike sou kreye, peze sou anrejistre videyo a ankò. Apre sa, w ap tou wè l nan tuto play la. Ou konprann? Kounye a, lè w pral pataje l, lè w pral pataje videyo sa, ou pral anndan tuto play la pou w pran l pou w pataje l. Ou konprann, zanmi pa m? E men tou, fò w mete plizyè videyo anndan l. Ou konprann? Mete plizyè videyo anndan l. Kounye a, lè yon moun monte sou li, depi w fè sa, videyo a gentan anndan l. Mete plizyè videyo anndan l, lè yon moun monte sou li, pou moun sa ka jwenn plizyè videyo. Ok, sa t anndan l deja. Kounye a menm, ou prale sou chanèl ou a. Lè w rive sou chanèl la, ou pral sou playlist. Lè w rive sou playlist, men sa m te fè ki te rele tuto play la. W ap wè li gen 2 videyo anndan l. E konsa tou ou menm, lè w fè yon playlist, ou mete plizyè videyo anndan l, ou met youn, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Lè w pataje yon bagay, kounye a menm, yow, moun nan ap gad tout videyo yo nèt. E si sa w pataje a, yo tout gen yon sèl sijè, ou pa wè sa m di w lan, kidonk si moun nan te antre sou premye a, se paske l enterese de sijè a, kidonk lè l jwenn lòt lis la ki nan menm sijè a ankò, li gen anpil chans pou l rete, ou gen anpil chans pou kenbe moun sa sou chèn ou an. E toutotan w kenbe moun sou chèn ou an, se toutotan tou nonb de è w yo ap monte. E mezanmi, m se yon bagay ki trè senp. Kounye a, si w sou telefòn, si w sou telefòn, men kòman w pral fè l. Ou prale sou chèn ou an dabò. Ann di pandan w al sou chèn ou an, ou peze pataje, epi tou, ou kopye. Kidonk, ou kopye yon videyo sou chèn ou an, sou YouTube nòmal, sou aplikasyon an. Ok, apre sa, retire kò w sou aplikasyon an, al sou Google Chrome. Kounye a menm, lè w rive sou Google Chrome telefòn ou an, w ap konsa. Ou wè sa m di w lan? Google Chrome aplikasyon an menm. Kounye a w ap peze sou 3 ti pwen sa yo, epi tou w ap peze sou nouvèl fenèt de navigasyon prive. Ou wè sa m di w lan? L ap tou piti konsa. Ou konprann? Kounye a menm, lyen ou te kopye a, kole l la a. Ou konprann? Epi tou, antre sou li. Lè w antre sou li, ou tou tonbe sou chanèl ou an dirèk. Kounye a, w al sou chanèl ou an. Sa e sou telefòn wi. Pandan w rive sou chanèl ou an, w al sou playlist. Ou konprann? Lè w rive sou playlist, men tuto play la la ankò. Ou klike sou tuto play. Videyo ou anvi pataje a, ou klike sou li. Sa ka rive sa pa dewoule, fò w dewoule l, ou klike sou li. Sou telefòn, fò w fè pwosesis lan jan w wè m fè l la. Si w pa fè l konsa, ou p ap arive fè l, paske aplikasyon an p ap ba w kopye lyen playlist la vre. Ou tande zanmi m? Ebyen, m kontan pataje konesans sa avè w. Sa se yonn nan 6 teknik m gen pou m bay sou kòman pou fè 40 000 è de vizyonman nan yon mwa. M gen pou m bay 5 ankò. Ou menm ou gen pou like, abòne, peze klòch notifikasyon an pou pa rate yonn nan lòt videyo m pral lage yo. Tchaw tchaw!